Bonjou lemond, bonswa entènèt. Sa m pral di w la a ka fè w sezi, men fòk nou di w li. Pran ti chèz ba w, chita, gade videyo a jis nan fen l. Kesyon kidnaping ann Ayiti nan dènye tan yo pa sispann fè dlo koule nan je ak retire lajan nan pòch tout Ayisyen, ni sa k ann Ayiti ak sa ki lòt bò dlo. Se yon biznis nou pa konnen kiyès moun ki dèyè l, kiyès ki devan l, kiyès ki sou kote l. Men l kontinye ap mache. Anpil gwo lajan bay, anpil gwo lajan retire nan pòch sila yo dèfwa ki gen yon moun yo kidnape. Yo pran tout kouch, tout gwoup moun, tout kalite, tout gwòsè. Men, nan dènye tan yo la, yo te kidnape DJ Way ki t ap sot jwe yon pwogram nan lannuit, ta sanble nan zòn Latibonit. Enben, yon gwoup moun te kidnape l, y ale avèk li, sa k te fè yon pakèt tole sou tout rezo sosyal ap mande liberasyon DJ a. Men yon videyo ap sikile la, DJ a li menm k ap remèsye moun ki te kidnape l yo, ou menm k ap gade videyo sa a, l ap remèsye moun ki te kidnape l yo paske yo pa touche lajan nan men l. Lari, pandan w t ap jwe, nèg yo te oblije elve w, men se pa staff baz la ki te elve w non, se de sòlda ki te nan pwogram nan deyò, bon, y ap antre, yo tou chwazi antre avè w. Men jounen jodi a ou jwenn liberasyon la a. Ki mo w gen pou kite pou pèp la? Wi m jwenn liberasyon m san kòb, san m pa peye anyen, gras a Jeneral Luckson. Ann di DJ Wayne disponib pou tout moun, e geto a pa pou atis, paske e Wayne jwenn liberasyon jodi a la gras a Jeneral Luckson, Luckson vin pran m nòmal. Ayisyen, Ayisyèn se kòmsi m pa konprann. Èske nou pèdi tout lisidite nou? Èske nou pèdi tout bon sans nou nan bon kreyòl? Kounye a, bouwo se inosan, inosan vin pase pou bouwo. Paske si yon gwoup moun kidnape w, se pa difèt ke yo pa pran lajan nan men w ki fè ou menm ou oblije monte y ap fè mesye a di mèsi paske gen yon sèten kòmandan enben ki fè libere misye paske se yon DJ li ye l ap bay pèp la plezi. Kounye a, ki sa k pase avèk moun yo pran 2 300 mil dola ameriken nan men yo? Kounya se kòmsi yo vle fè n konprann, enben moun sa yo k te kidnape misye a, kòm yo pa touche lajan nan men yo, nou dwe konsidere yo kòm bon moun nan sosyete a. Se yon seri de moun k ap fè byen. Men sèl kidnape yon moun sèlman nan nenpòt sosyete nan mond lan, e gon pakèt kote se pèn de mò ki rezève pou moun ki fè zak sa yo. M pa bezwen di w si yo pran ranson, oubyen si yo maltrete, tòtire, oubyen tiye moun sa yo. Alò nou menm, nou pran plezi nou pou n remèsye moun k ap kidnape moun yo, apre sa yo libere yo. Paske yo pa t touche lajan nan men n. M ka konprann. Enben, atis la oubyen DJ a, m pa konn kòman li ye a, nenpòt jan, li ka kontan paske l santi l te kidnape, yo libere l. Men kounye a, pou yon moun k ap gade videyo sa a, kisa l konprann de sa k pase a? Kisa ou menm ou konprann de sa yo vin ap fè nou viv la a? De jou an jou, yo fè n ap aksepte e omoseksyèl, biseksyèl, madivin, gay, kòm yon bon bagay nan sosyete nou an, nou oblije vote lwa pou n bay moun sa yo priyorite pou yo fè sa yo vle, kounye a yo fè nou ap legalize vagabondaj, banditism, kidnaping, vyòl, vòl, Tankou se yon bagay ki vin nòmal nan sosyete a. Pèp ayisyen, kale je w. Kontinye swiv Dappiyanp TV, nou swete ke Bondye pwoteje w anba tout sa n konnen yo. N ap rewè yon lòt fwa ankò.